guys, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout anfòm nan non Bondye ki gen tout pouvwa. Aprè midi an se yon gran plezi pou nou, pou nou kapab pote ti bout videyo sa, pou nou ka fè nou konnen ke videyo a fon ti kanpe, se akoz lapli ap bay pwoblèm, nou pa kapab al nan tounaj, lapli a vrèman ap tonbe anpil, men nou espere ke lè lapli a kanpe, n ap toujou kontinye travay pou nou. Mèsi! Fanatik Dyemèt Ofisyèl k ape swiv nou nan epizòd Pouvwa Bondye, m ap mande nou ke ede nou pataje, pataje, paske nou vrèman egrèt tout estaf la, paske nou wè nou lage anpil videyo, anpil videyo, videyo mache, men nou pa abòne, nou pa ede nou pataje videyo a, nou pa kòmante. M ap mande nou pou chak moun ki gade yon grenn nan epizòd la, desann anba kòmantè yo, bonbe nou avèk kòmantè, ke Bondye beni nou. Abòne, abòne, se pou branche. Ti nèg la kanpe lontan. Kèt mesye, yon dyaspora kon mwen, m gon plizyè jou desann nan zòn nan, m pa janm jwenn yon fi k ap pase menm. Kèt men, fò m fon jan pou m wè si m ta jwenn yon fi wi. Yo piti, pou m pale w. Kote w sispèk m ka jwenn yon bèl zo fanm nan zòn nan menm? Kote w ka jwenn se nan baz nèg yo, m ap tcheke pou ou. M voye mache yon bagay, lè m retounen m ap tcheke. W ap tcheke sa pou mwen? Anben mesye yo nan men w. M ap lage yon 100 dola nan men w la, fè m jwenn yon bèl zo fanm nan zòn nan menm. Mwen se yon dyaspora, m gen plizyè jou nan zòn nan, m poko janm jwenn anyen nan zòn nan non. Kòman nou jwenn la m pa jwenn? 26, 26. Non, nou pa ka fè sa oh. Ban m pran mwen menm. Genlè nèg sa yo pa konn a konbyen domino doub 6, nou pa konn doub 6. Sa depi lè m vini di nou grangou mesye. Mesye toujou renmen manje plis. Doub 6. Se lè w ap gade vre mesye, nan vi sa moun pa gen respè non. Ah, sa w di m yo? Depi lontan w konn sa menm. Ou pa wè lajan ap antre sou moun san di eskiz? Sa mwen bò isi a ou. Ah, tèt chaje. Kèt men. Ti piti a gou bann tan depi lè li pati di yon bagay yo voye l achte. Kèt, kwè misye pa twonpe m. Antoulèka, m ap fon ti tann misye la toujou. M ap bay misye 10 minit la, si m pa wè misye m ap oblije ale wi. Kèt men. M ap tcheke l pou w tande, m nan baz la la, m ap tcheke. Ok, ok, ok. M fin achte bay manman. Dakò, dakò, dakò. Ok. Mesye, kote gwòg la, mesye? Pase nou gwòg la pou nou bwè, nou pa kab jwe la san gwòg, mesye. Ah, monchè, men nou konnen m p ap pa mache avèk ti gwòg mwen. Kote lòt boutèy la? Ban nou lòt boutèy la. Konnen bagay sa, m pa konn pa manke li menm. Sa son 6 etwal wi. Sa 6 etwal. Nan bon sa yo wi. Sa e bon wi. Kòman nou ye, kòman nou ye? Oh, ti piti, sa k gen la? Nou byen wi. Sa k cho? Byen fèt pase, nou manje a graten. A graten wi. E sa k tonbe, sa k tonbe? Ou pa fè m bwè non. Woy, on dyaspora k mande nou on fanm. Lage sa nan men nou. E vre? Wi. On dyaspora k mande nou fanm? Wi. Nou pase mesye. E vre? Wi. Abi pa gen pwoblèm. Sa nan men nou wi. Ya pa gen pwoblèm, nou va jere sa. Ok. Nou va jere sa. E mesye, sa nou konnen n ap fè la? Ban m pran bagay. Ok, ou mèt bwè. Nou wè de ti sè levanjil yo anba. Kòman yo rele? Nathalie avèk Dayou. Nou va tcheke yo pou dyaspora. Ok. Nou va tcheke yo pou dyaspora. Tande? Nou va tcheke yo pou dyaspora. Anben mesye, sa nou fè? Nou kraze jwèt la. Ann ale non. Ann al tcheke yo mesye. Ann al tcheke yo. Kite tab la la. Bon, mwen m p ap kite ti gwòg la non. Kite ti krizo la. Nou pral a gwòg yo. Kite ti krizo la. Wè mesye, fanm nan ban m poto wi. Tann dat li mete m kanpe la, li pa janm ka vini. Oh medam, m pase lakay nou an m pa wè nou. Nan dlo manman m voye nou wi. Ah ok ok. Men moun galon pa ka pote ple kounye a. E medam yo pa ka pote galon. Monchè e an nou pale sa nou gen bezwen. Sa w konnen k pase la? Se yon dyaspora k sot lòt bò ki vini. Misye bezwen yon fi pou l pran plezi l nan zòn nan. Kounye a la m t ap bezwen konnen si yonn nan nou pa t ap ka al rann nou sèvis la. Ou sèlman ap mache avèk dyaspora, e pa anyen non. Oh, yonn nan nou. Nan zòn nan, sa pa fè anyen. Non, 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 ou konnen se nou menm, nou menm se kretyèn nou ye, levanjil nou ye. Nou dyaspora, wi, Non, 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 nou ye, nou poko ka nan bagay sa yo a, mezanmi. Sa pa posib, sa pa posib. Ti machin la fè medam, sa pa fè anyen. E pa nan otèl ou prale non. Silvouplè medam, nou pa ka fè sa pou nou. Pa nou tann nou prale, sa pa fè anyen, nou mèt ale. Nou menm se legliz nou nou konnen, mesye. Si, èske nou bezwen kòb? M ap ban nou kòb. Non, nou pa bezwen kòb. Nou gen Jezi. A Jezi li sifi pou tout sa nou bezwen. Abe, dja pa gen pwoblèm, nou mèt ale. Yon sèvis yo mande nou, nou pa ka rann yo. Pa, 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 bay, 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 n ale, n ale. On favè, on favè y ap mande nou. Chache Jezi. Fè fout bon ti levanjil kokorat. Kounye a yo te pran kòb lòt ay met nan ofrann nan, li pa t ap itil nou. Kòman nou fè, kòman nou fè konsa? Mèsi pou le byen. Bondye fè legliz kounye a depi w pa la avè dim pastè a fache avè w. Bondye beni w. Ah! Bon mesye sa nou konnen n ap fè la? E wè medam yo pa dakò? Nou pral kote Modesty, n ap fè misye ba nou ide pou nou konn sa pou nou fè. Ah, e vre, bon ide. Nou pa ka kite kòb sa ale non mesye. Fò nou pran kòb sa kanmenm monchè. Fò nou pran kòb la mesye, ann ale nou. Nou pral chache Modesty. M jis enpòtan pou madanm mwen menn, a deman se li k mete m kanpe la m ap tann li la menn. Oh! Modesty! Woy, sa k la? Poze menn. Ou poze an bèt. An gwo bout bèt. An gwo bourik. Bòs Modesty. Poze menn. Gade yon pwoblèm mesye. Kanpe la menm pou nou pale sa nou gen bezwen menn. Oh oh, ki bagay sa? E, rezon k fè m vin la sa w konnen, ou konnen se konseye w ye. Monchè se yon dyaspora k vini. Dyaspora bezwen yon fanm. N al kote ti sè levanjil yo anwo a. Bann ti kokorat yo wi menn. Kounya la pou y al pran kòb la sou dyaspora a. Pou yo ba nou ladann pou nou bay, y ap pran pòz yo pa vle non. M te deja wè sa depi lè yo t ap pran pòz levanjil yo a, m te deja wè sa. Bon m Nou pa nan pil pale men non m te bwè talè a, m pa vle sou la pou tèt m ap tann madanm mwen. Misye, nou ka abiye misye an fi. Nou ka abiye misye an fi wi mesye. Wi nou ka abiye misye an fi. E vre, sa w panse granmoun? An nou abiye misye an fi. N ap abiye misye an fi. Si w pa vle nou m kraze boudèl la nan tèt ou papa. Yo m di w y ap abiye w an fi. Talè, talè, talè. Talè. Se nève m la wi men. Sa pa, i p ap wè si se ou paske w ap abiye an fi menn. I p ap wè si se ou. Se twouve m ap twouve mennaj mwen mesye, i p ap bon mesye. Èske w wè nan otèl la avè l? Èske w chichi man vre? E lalwa dous ou ye vre? Se lajan nou bezwen mesye. Mesye, lajan, se pa pi fò pou mwen an. Kòman pi fò pou ou? Anben, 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 w ap pull up sou nou an gwo bout bèt. Non monchè, se mwen k bay fè, mwen k bay abiye. Men sa nou panse. Sa pa fè anyen menn. Lajan, mwatye pou mwen. Men sa n ap fè. Mwatye pou mwen. Men sa n ap fè. N a separe kòb la avè l pou 20. Wi. Mwen, m ap jwenn plis, paske mwen k ale. Anben, anben, ou k bòs la? E pa mwen k bòs la? Ok, pa gen pwoblèm. E sa m ba nou pou nou pran? Ann ale mesye. Ou pral avè nou menm? Non, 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 m ap tann yon fanm la depi talè. Mwen tout tan fanm, tout tan ou pa tann fanm. Pa gen pwoblèm. Lè w pase nan baz la, w a mande nou rès. E sa w abitye mande? Mwen sèlman rès. Nou pa ka fè bagay yo konsa non men. Wè Dayou, wè sa m t ap di w la? Wè sa m t ap di w la? Wè jan jenn gason sa yo frekan? Wè jan yo frekan, fò nou depoze yo wi, epi w remal met Modesty. A sa w di a se vre wi. Nou pa ta tou kite sa. Wi, fò nou depoze yo. Tou kite bagay sa. M pa ka nan pil bagay. Yo, ti brazòy, ou konn sa k pase? E, ou pa pral avè m non. Mwen sèl ki pral devan dyaspora avèk misye, tande. Ah, ok, pa gen pwoblèm. W ap fè bòy si pase, si nou rive nou mennen mesye. M ap avè w, wi. Si nou ale mwen m avè w, i ka sispèk. Ou konprann, nou mèt fè bòy si. Mwen avèk dyaspora, n ap pran anba. Pa gen pwoblèm. Lè w rive, di w rele Andelin, tande. Yo, dyaspora papa, e pa ou ki te bezwen fi a? Yo, men. Se mwen wi, mwen menm wi. Ah, n ap pull up an bèl. Ah, ou gentan fon gwo dezòd la, ou bo fanm mwen. Yo, ou poko menm peye m, men kòmanse ban m kòb, kòmanse ban m kòb. Tann mwen, e se pou di se 100 dola m te ka di nou. Non, e 300 dola men ki te di m ou t ap bay wi. 100 dola m te di misye. Non, non, kiyès ki ta mennen yon bèl fanm ou pa wè? Kiyès ki ta mennen yon bèl fanm konsa ba w pou 100 dola ameriken? Ah, ban m kòb la avan. Antoulèka, m ap ba w li, fi a vo kòb la, fi a vo kòb la. Fi a vo kòb la, m ap ba w li. E konbyen kòb ou ban m la? 300 dola m ba w wi. Kòb piti a ladann tou? Ay, pa gen pwoblèm. E, kounye a fanm ou nan men w, sa w fè? Men se sa, se sa wi. Ou mèt lago, lago, lago. M pa prale kite fanm nan. Lago ban mwen espas a fanm nan men. M ap ba w espas, men kòb sa, yon ti kòb konsa, epi pou m ba w espas. Kounye a, misye vle pran tout kòb la. Ou pa wè, men fanm nan wi. Men fanm nan m mennen ba ou a wi. Ou pa wè? Misye vle pran tout kòb la nan men m wi menn. Men fanm nan m mennen ba ou a wi. Men fanm nan m mennen ba ou a wi. Oh. Ou pa wè?